21 Daily Production. Sa yo kon wot men yo pa chanm le rive bole men. Pa tan dat mse ti nat vini men. Pa chanm mse. Pase kon sa men. Sa yo bay problem an pri nou. Yo, aso la mwa pa. Pas bal. Sa la bal, pas bal an pil bode yo. Depi matin chita la men pa chanm. Ki de matin sa? Ou la de ga kade di matin? Mbala depi Eh bien oui. Depi a yon tem la men. Eh bien vini, sa nese la vini bode. Sa gen kout nek ni. Not neg yo pou mwen pen nou. Mwen respekte ne. La mi jom respekte lo ba jem ble kwe. E fasi. Mwen kose la. E yon man, dis papa. E yon zwe kwe. E gwe. E kose mwe. Yo, ha? Ou ba nan brin men. Sou ba kout sa kap meni we. Ou ba nan brin. Boko konan yon men explike mwen. Pa pase. Papa, dis sa papa. Yo, eso kon kono bo. Mwen me konet mwen. Yo, ye, kilem. Ye, yo avan ye. Yo, ye, mkouche san de a, papa. Che san de a men. Oh! Yo, mkouche san de a wode. So di Mkouche san de a. Oh! Yo, mkouche san de a. Mwen bezi kase lontan yon. Oh! Ebe mwen mfwe leve men pam no papa. Oh! Jisti ou men tou kouche san de a men. Oh! Mkouche san de a wode. We la bal wode explode. Ki san do akouche a fwe? Yo, man te de fe kon, bon m'explico kon ba, on pa tande. Man te de fe kon. Kon ni mwa sa toujou rempli chalet. Ça veut dire là hier soir, oui, hier soir, ça veut dire rempli chalet. Debale. On connaît qui mbaka coucher là. C'est me coucher Sandra hier soir. Samedi, man te de besoin Ou kouche Sandra anve tou, ke ou kontan kon coucher sa. Sandra, ça veut dire qu'on est rempli chalet, coucher Sandra. Tout fin avon la. Ok. Madame Pam bon nek ta kouche. Ka mesi. Yo tou lesi moun bloki eski moun. A kwa nan so di an? C'est ça, oui, me coucher Sandra hier soir. Monsieur, quand vous faites marquer, monsieur, couper Sandra, monsieur. Hey, tu es bon en chaud là. Allez, papa. Twenty-one Daily Production.